tout machin nan, Fednaelle ap pale, li pa krent. Lion frennen machin nan sèk, 2 timoun yo te avèk mwen dèyè a. Si m pa kouri pran men m, m bare yo, tout 2 t ap tonbe. M tèlman sezi, m di, oh! M di non. M di, nou ka toujou nan diskisyon, wi, men quand il s'agit de timoun yo la, fòk nou konpòte nou yon lòt jan. E Lion, m te di l, premye bagay ou bezwen nan men yon moun, fòk moun nan li renmen pitit ou avan. Depi w wè moun nan, ou gentan gen pitit, li renmen pitit ou, sa pa fin a 100% ke moun nan ansanm avè w vre non, kòmsi pou kwè nan moun nan non, men pa kont sa se a respekte, depi w wè moun nan gentan renmen pitit ou, ki vle di, depi w wè moun nan dakò pou l jwe wòl papa pitit ou, se quelque chose. Dezyèm bagay ankò m te di Fednaelle, m te di Fednaelle swiv li pou w wè nan telefòn. Kòman m te di l swiv li? M te di konsa ke li ta viv pou kont li. Kanmenm l ap plen ti pepennen, li te konn ap fonksyone. Men pa kont, depi l vin ansanm avèk ou, l ap bay tout distans yo yon fason pou l jere relasyon l ansanm avèk ou. E ankò, timoun ou yo, pou respè l ap genyen ni pou ou ni pou pitit ou, li p ap vin mete w anfas pèsòn moun. Wi, l te genyen yo avan, men kounye a l chwazi pou l viv avèk yon moun, yon moun ki gen responsablite, yon moun ki gen zye sou li, tout sa yo, fò w swiv yo. Vrèman vre, li di m wi, li gen kòd telefòn Lion, e ke relasyon an, li wè l ka mache. M di twazyèm bagay ankò w ap mande l, paske si Lion ap viv lakay li, se kay l ap peye, oubyen w ap viv lakay ou. W ap mande l pou l vin viv ansanm avèk ou. Kounye a, kòb li te konn ap peye kay li a, plis pa w la, n ap mete l ansanm, nou fonksyone. Ki vle di nou ka chèche yon pi bèl kay, yon pi gwo kay, bagay sa yo vrèman vre. Li t al pwopoze Lion sa, Lion te dakò. M di bon la, ou gen yon garanti pou ansanm avèk li. M pa t konn si l te gentan nan tout relasyon ansanm avèk li, m pa t konn kòman sa te ye, men pa kont, m te fè l fè 3 remak sa yo, yon fason pou l te konnen kote l te gad. Paske mwen menm m se yon moun ki viktim. Afòs ke mwen viktim, sa vin rann mwen gran, sa vin mwen genyen matirite, whatever moun nan ki vin nan vi m, kòman pou m jere l. E premye bagay, m te mande Fednaelle avan tout 3 kesyon sa m te poze l yo, m te mande l èske l wè se yon moun ki respektye. Li di m wi, li respekte m, li this, li that. Bagay m te di bon, depi moun nan dwe w respè, se quelque chose. E depi gen respè, epi moun nan l ap vin gen lanmou pou ou, paske si w respekte m, m respekte w, m nan sans ou, ou pa ka pa renmen m. Pa ka pa vin gen lanmou, lanmou pa ka pa vin jayi nan mitan nou. Vrèman vre, se te konsa, e sa te kòmanse. Men, de tanzantan, m konn ap ekri li, ba l ti mesaj, m di, kòman w ye, kòman w wè Lion ye ansanm avèk ou, e epòk sa yo. Li pa ka di m manti, paske m te toujou, menm ke m pa p fokis twòp nan pale, pale anpil ansanm avèk li, men m toujou di l kòman Lion ye, kòman Lion ye ansanm avè w. Li toujou di m, wi, bon moun, li byen senpa avèk mwen, li this, li that, e se lòt bò. M te apresye sa. E sa tou, ki te rann mwen te apresye Lion, paske Fednaelle se yon timoun ki trè nayiv, trè trè nayiv, se tout nayivte l yo ki rann tout sa k rive l rive l. Men m toujou di l konsa ke, menm ke w ap pran kou anba lèzòm, men Bondye ap toujou kanpe pou ou. Relasyon an te kòmanse, bon, m te byen renmen l, paske Fednaelle se yon moun ki t ap soufri anpil, anpil, anpil. Ki vle di, lè Lion te rantre nan vi l, nan moman l te rantre a, li te byen rantre. Li te byen rantre, pa kont m te di met tèt li sou de zepòl li, pou l konn ak kiyès l annafè. Paske, nou menm fi, depi nou gentan gen timoun, nou pa viv pou tèt nou, nou viv pou timoun nan. Imajine w byen, mwen menm mwen gen 3 pitit, Fednaelle gen 2. Depi w fin gen pitit, w ap pran yon nèg, fò w pran yon nèg ki gen matirite, sa se premye bagay. Pou l konnen pou l jere relasyon l avèk pitit ou, pou l jere relasyon l ansanm avèk ou. Ki vle di, pou l pa al chèche kite timoun yo divize nou de granmoun nan. E ou menm ki manman ki pran nèg la, fò w ka dakò pou nèg la jwe wòl papa. Men avèk anpil siveyans. Sitou lè w gen pitit fi. Paske mwen menm mwen gen yon pitit fi. M p ap bay bòpè benyen l pou mwen. Gen yon laj timoun nan kòmanse rive, m p ap kite l rete a de nan kay avèk bòpè. Paske le dyab, li la li menm pou l fè sa ki mal. Ou gen dwa wè bòpè a te byen tolere timoun nan tankou e pitit li. Epi demen si Dye vle ou wè se pitit sa ki li sòti pou l pran pou madanm li. Paske menm papa pitit pran pitit yo kòm fanm. Ki vle di, depi w gentan gen pitit fi, wi li ka vin gen yon bòpè, men pa kont, pa lage ba li nèt. Brèf. Vrèman vre, se konsa bagay yo te ap fonksyone. M ap gade jan ke relasyon an, lè Fednaelle di m l ap mache a, jan l di m relasyon an ap mache a, lè m gade o fon, se pa sa ditou. Paske premye fwa Lion te reyaji devan m, m tèlman sezi, m te di kèt, si m nan plas sè Fedna, m t ap fè tout jan m kraze relasyon an. Paske Lion pa gen respè pou pitit Fednaelle, li pa gen respè pou Fednaelle. Fednaelle se yon moun ki trè inosans, li vle jere, trè inosant, li vle jere relasyon l e ansanm avèk Lion, yon fason kòmsi gen anpil moun ki t ap griyen dan sou li lè l te fèk avèk Lion, li te vle toujou kenbe relasyon an yon fason pou l te ka montre yo sa yo te panse a se pa sa. Men Lion, ki son lòt ki pa gen matirite, ki son moun ki poko fin viv, li pat sipoze avèk Fednaelle, paske plezi l te reve pran an, li potko janm gen mwayen pou l te pran l, pandan l avèk Fednaelle, li ta sipoze kòmsi kenbe yon liy, li pa, podyab, li pa kapab. Imajine w byen, Lion te nan sinema, pat gen moun ki te twò konn Lion, yo ka wè l nan pwojè, de twa pwojè, men pa kont, pa gen moun ki te konnen, ki te konnen atis lan vre. Popilarite l sòti nan Fednaelle. Afòs ke anpil moun renmen Fednaelle, epi li jwenn popilarite a. Ki vle di, gen fanm Lion te konn reve pou l te kouche, li potko janm kapab. Si nan moman sa yo kounya la, gen jèn fanm nan lari a, se atis yo renmen, yo pa bezwen, atis la pa bezwen ba yo anyen. Sèlman pou yo ka di, yo ka fyè pou yo di m te kouche avèk tèl atis. Ki vle di kounya lè l vin jwenn moun sa yo k ap ba l tèt yo, ki vle di l ap fè nenpòt betiz. Li p ap reflechi ase pou l di kèt menn. Premyèman, fanatik ap pwopoze m tèt yo pou m nan kouche yo san pwoblèm. Madanm mwen se yon fanm ki gen it sou tout rezo sosyo. Menm ke devan yo ta fèt an lò, m pa bezwen konnen yo, men pa madanm mwen pi bon. Deja fò m jere popilarite madanm mwen. Fò m ka jere respè m tou devan fanmi madanm mwen plis pitit madanm mwen. Pou m tounen sou reyaksyon Lion te fè a, gon fwa m sonje m sot jwe kay Fednaelle. Epi Fednaelle ta prale kay Maylie. Epi m di pou yo tou depoze m sou Dèlma, paske sou Dèlma m rete. Vrèman vre, m al ansanm avèk yo. An reyalite, w avèk yon fi, ou ka toujou nan diskisyon avèk fi an. Quand il s'agit gon zanmi fi a k la, epi pitit fi a nan machin nan, gon jan w dwe ye, gon jan w dwe konpòte kò w. Fednaelle, lè sa, son jalouzi Fednaelle t ap fè, paske misye sòti l pa janm vini. Pandansetan, se li di konsa se nan yon kote yon tayè l ale, l al bay ranje yon pantalon. Wi, se dwa Fednaelle, li dwe fè jalouzi pou mari l, paske non sèlman Fednaelle gon pwogram li prale, li fò l al kay Maylie pou l penyen, lè ap mache sou li, e Maylie ap rele l, li di l li pral fèmen, fòk Fednaelle gentan rive pou l penyen, e l ap rele Lion. Non sèlman l fè yon pakèt tan ap rele Lion, l pa jwenn li, lè l resi jwenn Lion, Lion pran tan pou l vini, e lè l vini kounya la, Fednaelle ap pale, l ap di konsa ke ou vini tann dat sa w sòti, bagay, bagay, e ou pa janm vini, e pandansetan Maylie ap pede rele m l ap tann mwen pral fèmen, ou pa janm vini, bagay, pawòl anpil. Nan tout machin nan Fednaelle ap pale, li pa krent. Lion frennen machin nan sèk, 2 timoun yo te avèk mwen dèyè a. Si m pa kouri pran men m, m bare yo, tout t ap, tou de t ap tonbe. M tèlman sezi, m di, oh! M di non. M di, nou ka toujou nan diskisyon, wi, men quand il s'agit de timoun yo la, fòk nou konpòte nou yon lòt jan. M di, Fednaelle, pe bouch ou, ban m zòrèy mwen. M di, Lion, men ou se yon volan machin, gen 2 timoun yo dèyè a, fò w ka pwoteje yo. Ou ka nan kont avèk manman yo, nou ka nan pawòl anpil, men timoun yo, e jan w frennen an la, si m pa t la, sa atè a yo t ap prale, e yo t ap frape. Paske l frennen sèk kote l frennen an. Depi lè a, bagay la ap domine m, l ap domine m, sa rete. On lòt lè ankò, vin gen tounaj, jou sa Lion t ap fete 100 K. Epi l fè on diskisyon avèk Fednaelle nan lari an. Li tire kou sou Fednaelle devan tout timoun casting, devan nou menm ki se ansyen ki te la. M pa t la non, men li moman parèt, epi li moute machin nan l ale, epi Fednaelle podyab wont. M pa al sou Fednaelle, m pa di Fednaelle anyen, sof ke m te rete m te kòmante avèk yon gran tèt. E gran tèt la te reponn, li di konsa ke, m te di sa, m te di konsa ke kou Lion rive nan nivo li ye a, yo pral wè vrèman Lion an. Bagay la manje m anndan m. Paske, si Fednaelle ta yon sè m, whatever sa l ye pou mwen an, pou ta kanpe pou fout li yon souflèt nan mitan pil moun sa yo, cheri m nan, mwen menm avèk ou nou t ap kanpe sou konn de jèn gason pou nou goumen nan lari an. E atis la m t ap mete l de kote, mwen menm pou m koresponn ansanm avèk ou. M pa bezwen di w anyen ankò. Souvan yo di kabrit gade je mèt kay avan l rantre. Wi, lanmou lyon an okòmansman l te ka parèt trè reyèl. Tout moun te ka kwè nan lanmou nan. Lanmou nan te ka 100% vrèman vre. Men apre, mank de matirite l vin jwenn avèk òf l ap jwenn yo, fè l dewoute. Paske yon gason ki gen matirite, w ap gade nan ki enpas Fednaelle sòti nan moman ou rantre nan vi l la. La, fò gen bon brenn pou pa tonbe. Fò gen bon may. Paske ou pa t gen popilarite, premyèman fanm nan ba w popilarite. Kounye a, tout fanm ki te konn ap fè stil sou ou yo, se nan moman sa pou w pwofite pou fè yo wè kiyès ou ye. E m ap gade yon live Cyber fè, e vrèman vre, anpil moun pale de sa, kote ki ap pale de fanm Lion kouche nan machin, menm Daïsha ki son timoun, bon, yon timoun ki pa menm konn a ki dwèt pou fè dwèt de bal, arive kouche, ki vle di kounye an la, m ka di konsa ke atis la moute nan tèt Lion, li vin rann l ap fè tenten. Li vin rann li san kontwòl, ou konprann, se gade, se lage l ap lage. Mwen menm pou tout bagay sa yo, konsèy pa m m ap pote pou tout jèn fi, tout jèn fi, e m vle pou Fednaelle pran l tou pou l foure l nan krann li. Depi w wè w gentan gen pitit, gen moun ou pa annafè avèk yo. Gen moun, gade wè, li ka sex friend ou, men e pa yon moun pou afiche w ansanm avèk li. Ou ka di konsa ke bon, mwen renmen ti jèn jan, ti flannè sa, bagay sa yo, n ap fonksyone anba anba. Men, se pa moun pou pran pou mete lakay ou, pou ap viv ansanm avèk li. Nan mitan pitit ou. E sa te vrèman fè m mal lè m wè Lion monte, l ap di konsa ke, oh, Fednaelle twonpe l, epi l ap pase mesaj, e tout mesaj, Fednaelle avèk lòt moun, sesi, sela. Bon, an reyalite, si Lion te gen bon brenn, li pa t ap fè l. Paske lè w se asasen, ou pa dwe pè san. Bon, si Fednaelle te di konsa ke l ap lage pou ou, men sa fè l, gade, ou pa t ap menm fè tout tan sa ansanm avèk li. Li t ap gentan fout ou deyò lakay li a. Bon, on fanm tankou m, depi lè m konnen w twonpe m, bon, mwen, sa e nati m li ye. Depi w twonpe m on fwa, ou twonpe m de fwa, m pa gen respè pou ou ankò. Ou ka gen mennaj ou, m gen mennaj mwen, wi. E depi w pale, se ou k ap wè l, m ap fout ou deyò lakay mwen. Paske, premyèman, ou pèdi liy ou. Ou al fè mizik, ou se avè w li ye, mèt forè a se ou li ye, ou ta fè, entèl ta fè l soufri kounya. Bon, ou fè l pi mal la. Ou brize kè l pi mal. Paske ban m di w, lè w chita w ap twonpe fi a, pandansetan ou menm, ou nan tout pwogram ou avèk fanm, w ap koupe fanm nan machin l ap monte, w ap koupe timoun kastin, w ap gade, w ap lage lage. An reyalite, lè w pran tan sou mesaj sa yo, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou non, ou te ka toujou blame li, ou te ka toujou fache nan kay la, ou te ka kòmsi vle imilye l menm nan kay la. Imilye a, e pa kòmsi devan timoun yo non, ou ka moutre leswa ou kouche sou kabann nan ou ba l do, e li menm li ba w do, ou menm, kòmsi ou pa wè l nan kay la, ou inyore l nan kay la. Men sèt istwa kòmsi, pou se konsa pou te fè, li annik ranmase ti afè w vire, kite kay la, ou pa t dwe rive nan nivo sa. E, ou pa t dwe rive ladan l, mwen, mwen padone w. Gen lòt moun k ap mal pou padone w, mwen menm, sa k fè m padone w, se paske ou pa gade, ou pa menm gen 1 pousan de matirite. Menm 1 pousan ou pa genyen. Paske si w te genyen l, ou wè menm lè w t ap kraze kò w fè pawòl anpil, si w te gen 1 pousan de matirite, ou t ap fè yon chita w reflechi, t ap di kèt menn. Sa k rive yo? Sa k rive a la, èske se pa nan mwen menm li sòti ki fè sa rive? Premyèman, m ap mache koupe tout ti grapyay. Devan moun, m pa gen respè pou Fednaelle. Tout sa k rive yo la, èske se pa konnen l konnen tout sa m fè yo, kounye a li vin pa kapab ankò, li chèche yon moun kòm yon sous de konsolasyon pou ki konsole l de sa m fè l yo, paske Fednaelle pa vle relasyon l kraze. Li pa vle kraze paske relasyon m ka di w se yon relasyon 90 pousan rezo sosyo. Men nan kay, yo pa t janm viv byen avèk Fednaelle. Li pa janm viv byen avè l. E pou yon moun kòmsi, nan, bon, tout moun ka wè sa avèk zye. Se pa yon moun vrèman vre w ap chouchoute. Se pa yon moun vrèman vre w ap bay love. Relasyon an, se yon relasyon ki te sipoze gentan kraze lontan, lontan sa. Men, Fednaelle, koz eksperyans li te fè avan, li pa t bon pou li vrèman vre, e vin jwenn tout sa piblik la ap di, e sitou moun ki pa renmen l yo, li te vle kenbe relasyon an, li te vle kenbe l. Li te vle kenbe l. Men pa kont, men ou menm tou, fò w te jije tèt ou. Tout sa k fèt yo se ou menm ki koz. Wi! Ou pou bokou ladan yo. Mwen menm ban m di w, lè m avèk yon nèg w ap pede twonpe m, m fè jalouzi 1 fwa, 2 fwa, 3 fwa, m kriye tou. Men m kriye. Men depi wè m fin kriye m pa renmen w ankò, nou pa gen, m pa gen menm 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 feeling nan pou ou. Kounye a wè m vin fèmen 2 zye m sou ou. Kote m wè yon moun ban m enpòtans, ban m respè m se la m rete. Ou te di w renmen Fednaelle. Non live m ap gade ou di konsa ke ou still toujou renmen Fednaelle. Non, renmen pa fèt konsa. Renmen an, lè w di w renmen, ou renmen yon moun, premyèman fò w gen respè pou li. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, fò w fidèl ansanm avèk li, fò w sensè ansanm avèk li. Si w pa gen sa ou pa renmen. Ou jis gon moun pou lè w gon tèt fè mal, pou l ka vin met yon konprès pou ou. Se sa w ap jere. Se pa renmen w ap jere non frè m. E, li jeneralize pou tout gason k konsa. Lè w ap di yon fanm ou renmen l, ou renmen l, ou sesi sela. No. Ou pa ka renmen yon moun pou w ap twonpe l. Ou pa ka renmen yon moun pou w pa gen respè pou li. Ou pa ka gon moun, pandansetan, nan lari, Fednaelle se yon rèn li ye. Epi nan kay la, ou pa menm trete l kòm bon sèvant. Paske, si w te trete l kòm yon bon sèvant, ou pa ta ka di m konsa ke devan moun kòmsi k ap kolabore travay ansanm avèk li, pou w ap tire kalòt nan figi l. Pou w ap pale, epi sa k di a lè w ap pale avè l se humm, non. Kòmsi la, atis lan moute nan tèt Lion, li bliye tout sa l te konn di avan. Wi, se atis lan k moute nan tèt ou. Sa vle di popilarite w ki vin fè w e pa konn kòman pou w pale ansanm avèk li, kòman pou w jere l, kòman pou w trete l. Yes! Menm jan avèk yon pakèt lòt yo kite atis lan moute nan tèt yo, y ap fè tenten sou rezo sosyo a. Mwen menm m pa konn nan zen moun, men pa kont, m te vle fè ti pale sa, paske mwen m son viktim. M son viktim, men pa kont, nan sa Fednaelle pran m pap janm ka pran ladann. Ke pou m pran ladann, m prefere fè vi m konsa. Paske, m pran premye nèg, m fè 2 timoun. Nou pa rete. Lè m kite ansanm avèk li, m di Letènèl, m pa bezwen al fè eksperyans avèk yon moun pou l vini pou nou fè yon tan epi pou l vire do l ale. M di Letènèl w ap ban m moun pa m nan. Se konsa vrèman vre m vin gen yon dezyèm moun, nou vin ansanm, e m vin ansent m fè yon pitit fi pou li. Lè m wè m ansent, depi sou 2 mwa edmi, doktè gentan di m, daprè tout endis yo, se yon pitit fi m pral fè. M di Letènèl, si w ka ban m yon nèg, jodi a, m arive ansent pou li, nèg sa, se nèg pa m l ap ye, se dènye nèg m ap pran nan lavi m. E poutan se pa t vre. Souvan Satan, li pwisan, men Letènèl tou pwisan. Lè w pran, gen de moun ki sou wout ou panse se Letènèl ki mete l, e pa vre. Lè m gen 8 mwa gwosès, nou separe. Men, nou te separe depi avan sa, wi, men 8 mwa gwosès la, nou separe nèt. Sa k fè m di nou te separe avan sa? Paske, m pa t konprann li nan kay la. Atitid li vin chanje ansanm avèk mwen. Men, konsyaman, m konnen 8 mwa gwosès, ki se 24 desanm 2016, nou separe. Lè m gade m wè, li te trè di pou mwen. M te kriye anpil, m te konn soufri anpil. M te di, bon, m gen 2 pitit gason, yon pitit fi, m p ap pran gason ankò. Rezon, m gon pitit fi, m pa pral pran yon nèg pou ki vin kòmanse ansanm avèk mwen epi aprè pou l vin wè e nan pitit mwen an l wè. Se tout rezon sa yo. Vrèman vre, lè m gen 1 an, m still toujou pou kont mwen. 1 an aprè akouchman. 2 zan, men tout paran m yo toujou ap di m non, mwen jèn, m pa ka dèske m t avèk yon moun ki t ansanm avèk li, pou m kondane tèt mwen poutèt moun sa, bay. M te toujou di manman m konsa ke m pa pral nan pran moun, rezon, m gen yon pitit fi, talè timoun nan leve nan men l, epi demen si Dye ve pou l ta vle pran pitit mwen kòm mari, kòm madanm, bagay sa. Manman m di konsa ke non, pa met sa nan tèt ou, se lapriyè w ap lapriyè, bagay. Vrèman vre, aprè yon nonb de tan, m vin jwenn yon granmoun ki te ka, m pa fin raple m, li te ka nan 59 an, si m pa twonpe m. Si l pa t gen 59 an, li te gentan atake 60. M te di, bon, moun sa, m ap pran l. Rezon, se yon moun ki fin fè eksperyans. Mwen menm m ka di m fin fè tout eksperyans pou m te fè nan ti jèn mwen. Se yon moun m pral kole tèt mwen ansanm avèk li. Lè m kòmanse vyeyi, li menm l ap pi vyeyi pase m, l ap apiye tèt li sou mwen pou m pase men nan tèt li, pou m rache ti cheve blanch pou li, m fè ti kap pou li. Jis, nou youn pral rann lòt ere. L ap rann mwen erez, m ap rann li ere, paske nou pa nan nivo pou n ap pede m, pou l pral ranmase ti fanm sou mwen pou l ap fè m fè jalouzi. Mwen menm m pa nan nivo tou pou m al ranmase ti blòdè sou li, kòm m pa t janm te renmen blòdè, pou m al pran lòt nèg sou li. Non, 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 lès sa cheri. Pou l ap pran, pou m ap pran lòt nèg sou li, kòmsi m t ap kondane tèt mwen ansanm avèk li. Men aprè, non sèlman moun nan pa t ap viv Ayiti, epi lè m vin reflechi byen nan dyalòg yo, bon m wè l pa fin tonbe daplon, vrèman vre, li pa fin tonbe nan sans ke m vle l la, jan m te espere l te ye a, e pa konsa l te ye. M bay vag, pa kont, m vin pran yon jèn, men lè m pran jèn nan, nan moman m te pran l lan, m pa t pran l kòmsi yon moun kòmsi m te pral fè yon bagay serye ansanm avèk li. M te pran li kòm sex friend mwen. Se yon moun, m gen dwa pran li, m sòti avèk li, m al nan pwogram avèk li, swa m pase lakay li, m jere may mwen, ou konprann? Epi apre sa, m pran machin mwen, m rantre lakay mwen, m jwenn pitit mwen, e se konsa. Men lè m vin gade ideyoloji l, filozofi l yo, e tout li menm antye, m vin wè se yon moun nou ka kolabore. Paske premyèman, li se yon nèg ki jalou, m se yon fanm ki jalouz. Li se yon moun, lè l avèk moun, e lè l avèk yon fanm, li trè atachan. E ankò, e li trè sensè, trè fidèl, paske depi lè l kwaze ansanm avèk mwen, non sèlman li ban m kòd telefòn li, e ankò, tout ti pepenè l te genyen, li fè m konnen ki valè pepenè l te genyen, li mete tout atè. Lè m gade m wè kòmsi bagay la vin, relasyon vle vin seryez, mwen dakò, nou ansanm. E anojou la, gen anpil moun, gen se atis yo ban mwen, yo panse ke ki mari m, pandansetan se pa yo menm. Moun pa m nan, m gen 3 zan ansanm avèk li, m pral gen 4 an avè l. E, m pral gen 3 zan nou genyen. E, m te pre, on moun ka di, on moun ka remake se moun mwen li ye, se pa rapò avèk pòs m ba li, jou anivèsè li ki te yon jou espesyal. Men pa kont, m pa ekspoze, m pa ekspoze vi prive m sou rezo sosyo. Konsa yon moun, se konsa sèlman yon moun kapab konnen ke men kiyès ki mari m. Men relasyon Fednaelle la se yon relasyon ki te twò rezo, se sa k fè se sou rezo a tout bagay vin diskite ladan l. Antoulèka mwen menm sa m ap di, sa ka toujou rive Lion tounen avèk Fednaelle. Paske anpil moun ki ap kòmante yo si Fednaelle this li that, no, se relasyon li ye. Ka gen ti diskisyon an. Pa kont, se Lion gason an ki te sipoze jere sa. Paske lè w koupab, ou pa jije moun. Bon, ou ya se yon koupab deja, epi ou pral jije yon lòt.